yon bagay serye a moun nan m pa mete w sou kou non. Epi menm yon vye videyo m pa fè pou m ta montre w non. Monchè. Yo, ban m di w menm. Menm moman. Yo, m tèlman fache, bagay la domine m, m panse ale, bagay. M sòti, m sòti deyò a, m kwaze yon demwazèl menm. M kwaze yon demwazèl patnè. Men fanm sa bòs. Yo, manzè se li k ap madanm mwen menm. Li k ap madanm mwen. Li menm k ap madanm. Kite m esplike w monchè. Ou pa konnen. Kite m pale. Li k ap madanm mwen. Manzè, manzè byen abiye. S on moun ki trè saj. Èske w konprann? So, ou konnen menm lè n vagabon, n ap fè afè pa nou, chak nèg ki vagabon gen yon bon fanm anndan lakay yo. E m santi m ateri sou pa m nan la. Men jiskaprezan li poko vle ban m nimewo telefòn li e m ap jwenn nimewo a kanmenm menn. Depi m jwenn nimewo a pou e pou de madanm mwen la, l ap vini frè m. Monchè, ban m di w yon pawòl. Gen de fwa ou konn kwaze yon moun sou wout ou, ou konn panse moun sa k ap madanm ou menn, demen si Dye vle. Konsa tou, m pa ka di li p ap madanm ou baz. Men, m ta swete konsèy pa m m ap ba ou menn, pa kouri louvri kò w konsa ale menn. Jis lè w kòm w ap koze a moun nan, li poko reponn ou, menm nimewo telefòn li poko tonbe. M ta swete w grenn bagay pou fè menm. Jou manzè ba w nimewo telefòn li, anvan pou w vire vide vant ou voup ba li konsa, kontwole moun sa avan menm. Pase kounye a medam yo menn e sou kou yo ye. Medam yo pa vin fè anyen serye baz. Se vre nou se vakabon. Se vre w ta renmen yon gon fanm pou fè vi w. Pase pa konsa w ap rete laj k ap moute. Men kon grenn konsèy m ap ba ou baz, e zanmi m ou ye, pran tèt ou tande baz. Pa ni wè yon moun nan lari pou panse ou gentan met nan tèt ou e moun sa k pral madanm ou demen si Dye vle. Sèlman jis rann mande Bondye ba w yon vrè direksyon baz. Sèl sa sèlman m te konsèy sa m te ka di w. Met sa nan tèt ou a chonje w di wa di yon lè an zanmi m te di m sa. Ya, sa w di a bon wi, konsèy la bon. M ap aplike l menn. Men ou konnen mwen m pa fasil frè m. M pa janm fasil non frè m. Yon fason m pa janm prese. Prese m prese a se renmen m renmen avè w rapid. Pa konnen m pral vide vant mwen nenpòt kijan non frè. M ap kontwole l. Jis mwen m se yon nèg ki kwè, ki gen lafwa. Depi w wè m di w madanm mwen, l ap madanm mwen menn. Wè lòt la k fè sa, m te jis pran l pou jwe. Bat li gen bèl fòm, depi w gade l patnè, w pap pa anvi trip avè l. M pa t pran l oserye nan may mwen vre. Men sa a menn s on lòt bagay. Ey, w anfòm devan rasta. M pap ba w manti, sa w di m nan menn, se pi bèl bagay w te ka di m nan, e m apresye sa menn, so, m ap jere bagay yo menn. E ou gen pou w wè l! W ap vin la, e pa patnè m ou ye. Ou gen pou wè l la menn. Bèl ti fanm ki bon, deja ou konnen se moun kout yo k ap mennen la. Men moun kout nan lavi w. Monchè, patnè se wè pou ta wè l tande frè m. Wè pou ta wè l tande patnè. Ok.